Nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin esplike ou, non sèlman vin esplike ou, nou vin fè ou wè tou, nan kisa peyi Dayiti li menm li tonbe, jounen jodi a nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou la. Nou vin fè ou wè yon videyo tou. Donk, pou nou gade tou, chak moun apre nou fin gade videyo sa, nou pral fè kòmantè pa nou. Nou pral di kisa nou wè de videyo a e kisa nou panse tou. E nou vin montre ou tou, nou vin fè ou tande kisa Loni li menm li di nan koze sa e ki mezi Loni li menm li pral pran, donk, pou rezoud ansanm avèk kriz sa jounen jodi a peyi Dayiti ap konfwonte a. Nou ap envite w rete swiv videyo a, nou pral esplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Mèsi ou menm ki toujou sipòte nou, ki toujou ba nou sipò w ansanm avèk videyo yo, ki toujou ede nou gade videyo yo. Donk nou di w mèsi. Donk nou pwomèt ou n ap toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Pandansetan ou menm pou w sipòte nou, toujou sipòte nou, ba nou love la. Pa neglije pandan ou fin gade videyo a pou kite yon like. Nou di w mèsi pandansetan ou menm w ap kontinye sipòte nou. Jan ke nou te di w li nan kòmansman videyo a. Donk, nou pral eseye fè w viv yon videyo, epi apre sa, ou menm w ap bay kòmantè pa w, ou pral di kisa w panse de videyo sa ou sot gade a. Nou pare. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire formellement, constatant formellement. Fò nou reprann, fò nou reprann. Fò nou reprann. Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou pral reprann totalman. Ann nou fè li ansanm. Nou pral reprann totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Men si m ap rekòmanse. Paske ou li tout deja, ou pa gen ratman ankò. Je suis. Talè, talè. Atansyon, flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou aprè 4. 1, 2. Men, mete men. Mete w pi dwat. Sa avanse plis konsa. Non, li konsa. La, eksantre. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Faite à Port-au-Prince ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la, fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chit. Ba l chèz la, fè yon ti chita. Donk m panse tout moun wè, èske nou viv, èske nou wè nan ki tentennad, donk jounen jodi a peyi Dayiti li menm li twouve l. M panse nou wè, èske nou viv, donk kòman sitiyasyon sa li menm li ye nan peyi Dayiti la, kote nou ap pale ansanm avèk ou a chers amis. Donk, èske nou wè, donk kisa foli pouvwa li menm li kòmanse mete pèp la kote nou ap pale ansanm avèk ou a jounen jodi a la? Èske nou wè? Èske nou swiv byen videyo a? Èske nou wè kisa ki fèt la la? Èske nou wè kisa nou kapab di foli pouvwa? Donk, kisa yo fè yon jij de la cour de cassation, chers amis? Nou konnen byen yon jij de la cour de cassation, donk aprè prezidan, donk se moun sa yo ki reprezante kèlkeswa si ta gen yon moun ki te kapab ranplase prezidan, donk se moun sa yo ki se jij a la cour de cassation ki gen dwa, donk ki ka ranplase yon prezidan. Èske nou wè donk kisa nèg yo fè, donk yon jij nan foli pouvwa? Èske nou wè? Èske nou wè kisa k fèt la byen, chers amis? Nan sans lan, pou nou demontre w nan kisa peyi Dayiti li menm li twouve l jounen jodi a. Èske nou wè nan ki eta peyi nou ye kote nou ap pale ansanm avè w la? Èske nou tout nou viv videyo a byen? Mezanmi, jounen jodi a, peyi Dayiti, donk, se nan sa li twouve l jounen jodi a. Yon jij kou de kasasyon, men moun ki kapab al ranplase yon prezidan. Èske nou wè videyo a? M panse tout moun wè videyo a byen. Èske nou wè nou kapab di kisa André Michel li menm presizeman li menm li fè? Èske nou wè travay André Michel? Hein? Èske nou wè kisa ki ap pase a byen la, chers amis? Nan sans lan, Donk Loni li menm li foure bouch nan dosye a. Loni vle pran yon lòt dimansyon. Donk daprè sa Loni li menm li fè konnen ke Loni fè konnen donk se demokrasi a, sa k pou retounen demokrasi a nan peyi Dayiti se eleksyon. Donk Loni li menm bò kote pa li, li mande pli vit ke posib, donk fòk eleksyon fèt nan peyi a touswit, donk se sa ki pral ede peyi a retounen ansanm avèk demokrasi. Nou kapab wè, donk Loni li menm li pa mande lòt bagay ke chemen eleksyon. Donk anpil moun gen foli pouvwa, men yo vle rantre pran pouvwa an gwo ponyèt. Men pa bliye ke prezidan Jovenel Moïse li menm, li gen yon manda nan men l. Konstitisyon peyi a, li menm li ekri, lwa ekri, nwa sou blan, donk yon prezidan genyen pou devwa 5 an. Donk nou wè ke Daprè sa nèg yo yo menm yo deside fè, foli pouvwa fè nèg yo vle voye prezidan an ale sou 4 an. Donk, nan sans lan nou menm nou pa gen oken kòmantè ke nou ap fè de sa, paske nou menm nou pa pou pèsòn pati, nou pa pou opozisyon, ni nou pa pou pouvwa. Nan sans lan, nou menm nou sèlman la pou nou enfòme w e vize w, fikse zye w, donk pou kapab wè ki kote w kanpe e kisa w dwe fè. Chers amis, donk se pou sa nou ye, nou pa nan pèsòn kan. Nou pa nan kan pati opozisyon, ni nou pa nan kan pati pouvwa. Nou pa gen oken pati, donk nou ap defann, paske nou pa gen oken lajan ke nou touche pou sa. Nou pa gen oken pati nou ap defann. Men nan sans lan, nou menm nou sèlman la, donk pou nou kapab vize w, pou nou kapab enfòme w. Nou di w mèsi, donk ou menm ki te prete nou atansyon, ou ki t ap swiv videyo sa. Donk nou di w mèsi, men nou espere ke ou ede nou pataje videyo sa. Donk d'une manière, donk pou rann ke plis moun kapab wè kòman sitiyasyon an li menm li ap devlope nan peyi Dayiti. Donk nou espere w ap ede nou pataje videyo a. Donk dekwa ke tout Ayisyen donk ki ap viv swa ki nan dyaspora oubyen ki ap viv yon lòt kote kapab viv kòman sitiyasyon an li menm li ye. Donk nou di w mèsi. Nou ap envite w kontinye abòne w ansanm avèk chanèl la dekwa lè nou pibliye yon nouvo videyo sa ap pèmèt ke w resevwa yon notifikasyon donk ou pap kapab rate anyen sou chanèl la. Donk nou di w mèsi. Donk sa ke nou rete pou nou di w, nou espere nou ap rankontre trè pwochènman pou yon pwochen videyo. Babay.